Yo, sa k gen la? Non, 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 m te pale ansanm avè w deja. Men pa gen pwoblèm non. Pou le moman m pa gen machin paske m te pale a yon patnè otan Miami, m te di misye desann a 2 RAV4 pou mwen. So misye te di m twòp lajan, e m oblije pa ka jere sa. Men pa gen pwoblèm. Yeah. Pa gen cho, pa gen cho. Yeah, m ap rele w, m ap rele w pita. Oh. Sa pa mayo m t ap chèche a. Kòman n fè la talè? Tout sa k pase mwen, wi se mwen koupab. Si jodi a tout bagay yo rive la. Wi se mwen koupab. Si jodi a mwen ka nan eta sa. Wi se mwen koupab. Chak moun nan lavi gen yon istwa. Talè. M pa gen plis ke 2 semèn, yon semèn edmi m ap chèche mayo sa. La l ye. Kèt. Van ka pran l wi. Paske m te mete l sou mi an, sou bwa a lè m ap pale a demwazèl la. Van ka voye l ale. Antouka. M sal, mayo a pa sal, li pa gen anyen. Antouka. Tout sa m ap andire pou m ka kanpe, malgre m pa ka kenbe, oh. Malgre dlo p ap janm sispann koule nan je m. E m ap priye pou Bondye fè m kwaze l sou chimen m ankò, pou m anbrase l, pou m di l jan l te manke m amò, jan l te manke m amò. Enben cheri, lavi a pa mande pou gen tout konplikasyon sa yo. A la minit ke w konnen yon moun ap fè w mal, se kite zòn nan pou li, malfektè ap toujou ret malfektè. Yo menm ka ba moun manje m pou granmesi. Mwen m twouve sa trè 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 lèd menn yo pou just kite peyi a konsa pou Black G kiyès ki Black G ye Black G pa Bondye menn. Ok m konnen l pa Bondye men ah twòp bagay m a prale demen si Dye ve ti jo. Ebyen de tout fason m pa ka di w pa ale paske ou gentan byen kòman ou gentan detèmine pou w ale m pa konnen jan moun yo di an so de tout fason wap m ap sonje w anpil sof ke m pa konnen so aprè sa sa k regle menm di m nan sa k pase. Sa k pase? Sa k pase? Aprè sa sa k pase ma chérie? Kijan dèyè a ye kòman Canada kòman vi an ye paske w konnen mwen menm Ayiti m ye m pa konnen e w pou di m. On lòt etap, on lòt, se kòmsi w retounen a zewo wi. M ka di w, m ap, m la, m ap swiv kòman tout bagay ap dewoule. Ou konnen lòt bò a ou pa gen zanmi, ou pou kont ou. Epi lòt bò a fè anpil fredi. Ou pa ka kale kò w piti, ou pa ka met ti bout pantalon, ou pa ka met ti tèt, se yon djakèt anndan kay ou rete. Deja ou pa t renmen benyen, kounya la w ap benyen. M fè menm jan avè w. Epi ban m zen Manou an non. Ban m zen Manou an, sa k pase, li tounen a Mikey, m pa konnen. Ah non, bon talè a m te di w relasyon an kraze. Kounye a Manou ap viv nan kay ansanm avèk lòt ti patnè a. Kòman l rele ankò? Rockson. Black G kokobe pitit. M sezi wè Black G, frè Manou an, sa k te tire sou Mikey la. Antouka, bagay yo tèlman anpil, se sa k fè m ap prale a, pitit. Chaje sè m. Antouka, m tèlman t anvi wè w, m kontan wè w anpil wi. M kontan wè w tou, pitit. Menm si m wè tèt la vin pi gwo. Pa w pa prese ou menm. E alò, ou pa konnen moun ki gen gwo tèt se yo menm ki pi entelijan? Ok. Ou entelijant anpil. Ebyen, sa n ap fè la? Nou prale? Wi, ou p ap manje? Wi, w ap. Dat m pa wè w. M pa gen kòb non, fò w achte manje pou mwen. Non! Timoun 2000 ki konn fè manje m ye wi pitit. Ann al manje anndan. Ah, ou konnen Maïka. Kay sa tèlman chè pitit. Anfen. Bon, kisa l ye? Pou mwen avèk Manou tout bagay ap dewoule byen. E avanyè la, pandan m nan lakou lakay la, m ta pral fè yon aksyon. E si se pa t Bondye, Manou, jounen jodi a, se adye Mike ou t ap di. Poko, kòman adye Mike lan? M pa konprann. Ou ta pral mouri oswa? Pa di m menm ou te gen ide fè tèt ou mal non. Pa di m sa m panse an se sa. Bon, touye tèt la t ap vini, e m pa kache di w. Men, lè Manou vin parèt, m vin gon fòs menm. E m santi san Manou, m pa gen vi Maïka. E m klè avè w. Men pou jounen jodi an, nou ansanm la, lè m di w ansanm nan pa nan relasyon non, se jis zanmitay, n ap pale, tèks, tout bagay. M konnen m ap gen fanm nan. Se youn nan pi bèl nouvèl ke m te ka resevwa jodi a. Tande ou menm avèk Manou kòmanse gen yon amitye ansanm. Men ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen se fi. Tout bagay ap vini. Sèlman, sa m ka di w, kontinye gate Manou. Oke? Kontinye fè tout sa ke w te konn fè pou li oparavan. Dayè, moun li ansanm avè l la, m di w sa deja. Misye pa ka pran swen Manou jan ke ou menm ou konn pran swen l deja. But, frero, Manou deja nan men w. M sèlman, lè maryaj la papa, m marenn wi. M deja marenn. W fè m wè, w fè m met linèt koulye a. Bon, Maïka, pou marenn nan se ou menm li ye. E li pa lòt. Si e sèlman si ou pa ta la. Men apre sa, bon bagay, e m ap gen fanm nan. Talè la, m panse ke, bon, kòm m pa konnen li te di konsa jodi a n ap wè, si n toujou sou sa, m ap fè w konnen. E tout bagay ap pase an byen avèk Dye, oke? Franchman, m santi m kontan, Mikey. Men la seule chose, Mikey, fòk ou pran sa kòm yon leson. Ou wè lè w gen yon moun nan vi w, man, pa kite pèsòn jwe nan may ou pou w pèdi moun sa. Ou wè lè pou w te jwenn moun nan jan l fasil, ou wè lè w pèdi l pou w rejwenn li ankò, li vrèman difisil. E m p ap ba w manti, ou wè si w kite w pèdi Manou ankò, ou p ap janm jwenn li ankò. Se vre ke yo di lanmou se yon bagay ki pur, ki reyèl, men gen de pafwa lanmou an konn rive nan yon dimansyon li mande pou viv san li. Ok man, pran sa kòm leson epi fanm nan nan men w epi marenn. Bèl relasyon. Bèl marenn tou wi. An pasan, tèt la bèl wi marenn. Ou mèt kontinye rele, ou mèt tou rele w marenn? Marenn. Ak kondisyon an m p ap gen kòb pou m achte rad la non. Pa bezwen enkyete w, m ap jere tout bagay. W ap jere tout bagay, alèz. Eben, oh, men l rele m wi, talè. Ah, ok. Pa di l m la non. Manou. M anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Ok, n ap toujou wè. Kounya, bò kawach, nan 31 an, bò legliz. Ok, ok, pa gen pwoblèm chouchou, m ap vini kounya. Jis avan ke w ale, m ka di w yon bagay? Love you. Ah, mèsi, pa gen pwoblèm. Ok, m ap vini. Manou, wi baby. L ap voye w anlè. Ban m tou achte. Mayo sa pa bon non. Wi baby, Manou k rele m. Mèt ala mayo sa. Ey, mayo sa yon ti jan blanch wi, sak pase depi maten l sou ou? M te nan biznis avè l. Oh mwen ta sonje l ou pa kal kot Manou konsa monchè. Men chita mari, chita, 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 chita. M ap vini tande baby. Piga w pran tan non, konnen w long. Kounya. Ale non. Bon, daprè analiz mwen, animal lan mat li nan malnèt. Si m eta sa, Bondye ban m lavi sèke m gen espwa tou. M gen espwa tou. Premyèman, demwazèl la se youn nan moun ki kontribiye nan eta m ye la. A 100 pousan, e li menm ki mete m nan sa m ye la, m sipoze fè l peye sa. Dezyèmman, men ti bononm ki rele Mike la, fòk fè l peye sa. M pral chita avèk gangan ti bononm la pou l di m sa la. Si se tou de pou m pase, pou m gen lajan, mèt gen depi m gen lajan, mèt eta sa m pa gen pwoblèm. Si m eta sa, m gen de moun ki sou li, fò m fè yo peye sa. Pral chita ak gangan la pou l di m kòman l ap jere sa. Paske m p ap gen kòb pou m peye l. M ap di l just di l, m ap vann li de moun, but pou l ban m sa l ap ban mwen an, mwen menm pou m sot nan vi sa. Kèt. Timoun yo fè m sonje lontan wi mesye. Se byen domaj m pa ka jwenn yon moun tou pou byen pran swen m. Oh oh! Antouka, moun pa m nan m konnen l la wi. Yon jou kanmenm. M pa menm jan ansanm avèk yo. Maïka! M pa jwenn lòt rad non bebe. Sèl rad sa wi men paske tout lòt rad yo sal. M pa konn sa w panse, di m non. Ah, li pa bon vrèman non. Poko, ban m di w, mawon sa m wè la, e pa pou ou li ye, poukisa w pa mete l pito? M ka gen yon kay, yon bèl machin, gen ti kòb mwen pou m viv. Paske demwazèl la pa ka fè m bagay. E li menm, li fè arete m, mete m nan prizon. Mikey, si l te kite, li te kite Manou, jodi a m pa ta ka janm nan eta sa. M pale l, m di kite l. Paske m pa ka pase mizè, m al dòmi nan lari, m pa gen pèsòn ki pote m lipò. M pa gen pèsòn ki pote m sekou. M pa gen pèsòn! Pandansetan, l ap byen viv, m wè l byen fre, l ap byen viv, ap byen pa m. Nan, mwen menm, mwen menm Bladi, mwen menm Bladi. Te mèt vann tout zouti m, men m pa t ap janm bliye metye m. M pa t ap janm bliye metye m. Animal nan mal, li nan mal nèt. Nya gade eta m, gade eta m. M gon vye ponyèt la, m pa ka fè anyen avè l. M pa ka fè anyen avè l. E moun k ap ban m, m pèdi tout byen m. Mwen wè l te fè derespektan sa la, m pral chita la pou ti ganga ti mòl ban m bon poud m ap tann pou li, m ap fin avè l nèt. Apre sa, dezyèm misyon m, e pou m mike, pou m fizye li, m ap fizye l, m p ap ka fizye l non, m ap touye l papa. La m pa gen kote pou m dòmi. E m grangou, moun k ap ban m manje. Mwen menm. Kèt! Tout sa papa m di m yo se vre wi. Men m pa wè kòman m pral fè kite avèk Rockson la non. Deja m pa gen kenn fanmi ki kanpe avè m, m pou kont mwen wi. E si l ta vin fè m yon bagay? Mwen genlè pral mete Mike okouran de tout bagay, paske se sèl li k ka ede m nan moman. Paske se avè l m santi m byen, tou sa. Fò m ta esplike l kòman m ap fè kite avèk Rockson. Mezanmi, bagay la konplike la wi. M pa konn sa m fè. Chak moun gen yon istwa kache pou rakonte, dlo ap koule nan je w. Pa m nan tèlman mal, non, non. Pa m nan tèlman mal, oh, oh. Se mwen k lakoz tout sa rive la, m santi kè mwen ap rache. Oh, chak fwa mwen sonje tout sa k pase. Apa m vin chita la ou pa menm gade m menm, sa genyen? Kòman w ye pitit? Mwen byen wi. Pa pwoblèm. Ki pwoblèm? Pa sonje m te vin wè w kilè sa? Sa pa gen 2 jou depi m vin wè w la. Sa k pase? M wè Black G ki kokobe pitit. Black G kokobe. Bon poukisa tout istwa sa yo? Chak kou yon moun rankontre avè m se istwa sa yo l ban mwen de Black G. Sa vle di chak jou Black G gon pwoblèm diferan? Jan m wè Black G a l pa ka pa malfektè menm. Lè m al. Kòman malfektè? Bon w di l kokobe kounye a w di malfektè. Ah pitit, li sal, li pa bon menm, genlè. Men yon moun sal pa vle di malfektè cheri. Li genlè ap dòmi nan lari. Oh, sa w ap di konsa pitit? Gen de tan yon moun li pa ka pa malfektè non. Li ka gen kèk lòt pwoblèm ankò, men li pa oblije malfektè non. Sa l di w, sa l di w ki fè w di se malfektè l ye? M al di l konsa, karma egziste, m di l, m fè l yon pakèt bann repwòch. Kounye a l di m konsa, oh l ap jwenn avè m. Li rale beki a pou l ban m yon sèl kout beki pitit. Tèlman sezi. Demen si Dye vle m p ap rete non, m ap tou ale. A vle di w pè? Oh, kòman m fè pa pè a pitit? Demen si Dye vle m ap tou al Kanada. Antouka gen anpil moun ki di m men kòman Black G avè yo, mwen menm m pa wè l. Si w wè se sa k ap bon pou ou, ke w kite peyi a. Wi. Paske Black G tèlman gen kè di, li fè tout vye bagay. Ou ka konprann malgre yon moun kokobe, ou di m li kokobe paske m pa wè l. Men pou kounye a la pou l pwomèt ou l ap fè w lòt bagay ankò. Pitit m pa konseye w rete non, tou ale epi n ap pale nan telefòn. Wi m ap prale, paske aprè moun bò lakay yo di konsa gon moun ki kokobe k t ap swiv mwen, m tèlman sezi pitit, se sa k fè m ap prale a wi. An, malgre sa li swiv ou Malgre sa li swiv mwen, m tèlman sezi bagay sa. Ebyen, Black G pa moun pou m rankontre avè l nan lari tou non mwen menm. Paske si w wè l fè w sa, mwen ki sèl li ka fè m pi mal wi. Mwen menm ki panse tout bagay fini, m vin Ayiti, m tann tout bagay kalme epi nan sa m vini la. Antouka demen si Dye vle. Black G a pa bon moun vre non pitit, li pa bon moun vre. Mwen m pa wè l men bagay yo grav. Vwala, mwen te gen yon bèl mayo la ou pat menm mete l, gad jan mayo a fè w byen, epi nou pat menm vle mete l, antouka wè la, Manou pa ka pa pran tchez, paske ou vrèman waw. Woy, shit, Maïka m bliye w bay anlè a. Ah, w ap tann mwen? Tann ou ankò, m pap kapab mete w, oh, sa k ap fèt? M ale. Yeah man, poze wi. Antouka ann kite bagay Black di sa pitit. An palan, talè a m wè Mike wi byen fre bèl ti gason. Ki bò w wè l? M te wè l. M pa sonje, ou konnen m pa twò konn wout ki dèyè otèl yo. Nou pale? Wi nou pale, m ba l kèk ti konsèy. Antouka, m wè l renmen w toujou wi. Kè djaj. Antouka, ou konnen demen si Dye vle m prale pou bagay nou te pale a apwopo de chwa sa w ap fè a. M p ap kite w nan batay la pou kont ou non. Lè m rive lòt bò a, m a konn sa m a fè tande cheri. Paske m p ap kite w nan batay la pou kont ou. Pou Mike menm, ou konnen m gen pou m rankontre avè l jodi a, lè n fin pale epi m ap di w sa k tonbe. Tande? Ok. Paske m pa anvi padone l kounye a, fò m kite l soufri avan. Men fò w kite l soufri menm, kòman l te ye? E sa m konnen. E sa m konnen. E pa sa m ta swete non, m te vini pou l te fè plis tan, ou konnen, akòz de jan bagay yo te ye. Cheri, m konprann ou. Tankou Black G se mouri l pou l mouri tou, ou konprann? Pou l libere nou, ke l mouri. Men kounye a la ou pa ka rete anba pye Black G, ou pa konnen ki sa l pare pou ou. Èske w konprann? Fòk ou ale. Ok. Byen. M te kontan wè w wi. M te kontan wè w tou wi cheri. Byen, ok. Demwazèl, demwazèl. Ça va? Wi, ça va. E, ban m di w, si m mande w kòman w rele, sa p ap deranje w twòp? Non. Ok, avan tou m rele Federson. Ah bon? Se ou menm ki Federson nan? Ah, se mwen. Mwen se Maïka. Ok, anchante Maïka. Anchante Federson. Wow, e ou k Maïka? Oh, damn. Mike toujou pale m de ou. Li di m ou tankou yon bousòl pou li, but yon moun ki toujou la pou li, ou toujou konseye l chak fwa. Yow, m vrèman kontan. Paske m p ap ba w manti, but si se pa t lèd mwen menm avè w, misye te ka fou nan lari an. Paske fanm sa tèlman renmen l, lè l di m li resi kòmsi retounen avèk Manou, m p ap ba w manti, se pi gwo fèt ke m fè. Men li di m ou ede l anpil tou. So, m di w mèsi anpil pou li. Men m pa konnen, Mayou, èske nou ka familyarize nou enpe? Si sa p ap deranje w. Okenn pwoblèm. An menm tan tou, m felisite w tou paske m konnen ke ou jwe yon gran wòl pou relasyon sa a. Bonswa manman. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, ou anfòm? Ah, apa m wè w trese cheve. Ah, ou konnen n ap fè bèlte. M konnen. Men se pou plis ou menm wi, sa k fè m trese. Mwen menm? Wi, paske m konnen m ap vin rankontre avè w, m vle mete yon nouvo look. Tèt chaje. Ou wè l fè m byen? Sa k di w, sa k di w m t ap renmen? Bon, depi lontan, ou te konn toujou di konsa, mwen met koup sa nan tèt ti gason sa yo, tankou manke lòt bò yo, m toujou di ban m fè koup ou renmen an pou m vin nan. Oh, byen mèsi. Ok, apre sa, kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm wi, e bò kote pa w? Tout bagay anfòm wi. M vrèman renmen sèks sa. W ap fè m kado? Kote w pral mete l? Oh, m t ap di bonswa, bonswa. M t ap sanble yon ti fanm. W ap fè m ri. An pasan, m te pote yon ti chèn pou ou wi. Oh. Men jis avan ke m ba ou l, w ap fè m kado sa, m ap met sa nan kou w. Ou dakò? Sa? Wi. Ebyen ok. Wi si mwen koupab. Chak moun nan lavi gen yon istwa dwòl pou rakonte. E mwen menm se istwa lavi m ap rakonte la. Byen bebe bon m mete pou ou tou. Non m ap kapab wi chouchou. Sa fè m byen? Wi. Ok ma, e jis avan ke mwen kòmanse, rezon ki fè w la, se m ta fè yon ti pale ansanm avèk ou. Men sa m pral di w lan, kisa l ye, m vle pou w padone m. Se vre w te pa. Men cheri, m te gentan padone w Wi, m konprann. Nan ki sans? M pa vle w kenbe m sou kè sou pou anyen. Non, okontrè. Ok, sa pe ale. Men, m vle konn istwa ou menm avèk moun w ap viv la. Se vre m konnen nou gen anpil tan depi nou pa pale, m konnen tout bagay sa yo ka fè w gentan gen yon moun. Mwen menm tou m te ka gentan gen yon moun nan kay m ap viv. Men, m te still renmen w, m te chwazi viv avèk ou. M ap tann ou. Men ou menm ki diferan paske w te di m konsa ke se yon moun ou te gentan fou nan lari tou sa. Se yon moun ki pran w, bagay sa yo. M ta renmen ou ban m kèk ti istwa de jan sa ye, silvouplè. M pa konn si sa ap deranje. Cheri, m ap gentan di w sa, men m pa vle pale de sa kounye a. Ok? M panse tankou nan yon lòt moman epi m ap di w sa. Mwen menm tou, mwen felisite w paske m konnen ke w jwe yon gran wòl nan relasyon sa. Oh bon mwen menm ou pa bezwen felisite m like paske misye frè m li ye but si w wè l nan pwoblèm konnen se mwen menm m ladann tou ou wè sa m vle di w lan paske mwen menm l ap vin plenyen bagay tout sa so avan tou bon ann pa bliye paske m te vle familyarize m avè w like pou m te konn plis de ou m pa konnen si sa ap pote pwoblèm. M pa kwè sa ap pote pwoblèm. Ban m di w, si m avwe w yon verite, èske w p ap twouve ke m nayif kèlkonk? Sa pral depan. Paske m se yon moun ki trè dirèk, sa m ap di w la. M p ap ba w Se pa yon pwoblèm non si w dirèk. Cool. M pa ka eksplike w nan ki nivo ke w ilimine jounen m la. Paske depi maten, m te un petit peu triste, debousole, m ap panse yon ekip trik. But pandan ke m wè w la, franchman, m pa t imajine m ke te gen yon si bèl kreyati tankou w sou tè a. Bon, pa panse ke m di li nan ton tout lòt moun konn di l, ok? Men mwen menm pa m nan, trust me, li vyen. M pap ba w manti, apre Bondye nan syèl la, m toujou repete l, manman m ki ban m lavi, se ou menm. Si jodi a m ka moun mwen ye la, tout zanmi bezwen m, tout moun gen bezwen m, si m pa siyen non papye, li pa prale, yo pap resevwa l, se gras avèk ou. E m ap toujou fyè pou m di Manou pase anpil pou mwen. E si jodi an la, m kapab bay Manou tout sa m posede, paske se ou ki te ban mwen l, e m vle w alèz avè m. Ou konnen, si m pa t alèz avè w, m pa t ap ka chita la. Ban m di w, m gen yon kesyon pou ou, wi. M ta swete w byen reponn mwen. Sa l ye? Èske tankou lè m pa t la, èske w pa t gen lòt fi ou te avè l oubyen ou te zanmi l? Paske gen yon pakèt vye rèv m ap fè. M wè tankou yo pran sentiwon, bagay sa yo. Èske ou ka esplike m? Dèfwa rèv yo pa reyalite, men dèfwa yo konn reyalite tou. M pa pèdi sentiwon non. Sèl sentiwon m gen men l nan senti m. Bon, m pa konnen si l vin nan yon lòt aspè, men m pa pèdi sentiwon. Ebyen ok. Èske w, men ou pa di m, poukisa e sou sa ou baze? Èske m pa mande w, èske w te gen lòt fi? Ah non, ok, brèf, m bliye. Non, m pa gen lòt fi. Se vre, m te ka fè sa wi, men m pa gen lòt moun m avèk li nan kay tou sa, m ap viv, m pa gen sa yo. Se paske m t ap tann ou ki fè m pa t fè l. Ou pa gen yon lòt fi menm ou te bo byen, ou te ba l yon espwa? Paske m pa vle tankou pou m vin gen yon pwoblèm, ou konprann? Non Manou, m pa gen sa. Fèmen je w. Se pa sa, èske w pa gen l vre? M pa gen l non Manou, poukisa m ap ba w manti la chouchou? M pa gen lòt fi m avè l. M te jis ap tann ou, e Bondye te di m konsa ke yon jou kanmenm w ap tounen nan bra m. Wow, merci beaucoup. De rien. Bon, an fèt, m on ti jan prese. M ap ba ou nimewo telefòn mwen epi n a pale plis. Ok, cool. Wi se mwen koupab si jodi a tout bagay yo rive la. Wi se mwen koupab si jodi a mwen ka nan eta sa. Ebyen ok, kòm ou di m non, m oblije kwè. Men m ta swete bagay sa yo pa repete tou. Men m Jodi a kè m kontan, n ap marye. Nou bliye le pase, le pase. Jodi a kè m kontan. I love you. Mwah. Ansanm baby, n ap marye. Ansanm cheri. N ap marye, n ap marye, n ap marye baby. N ap marye, n ap marye. Jodi a se jou pou nou rejwi. N ap marye, n ap marye, n ap marye baby.